soti? Wi. Gade tout dèyè valiz la, w ap pran anpil bagay. Hey! Nan cho sot a zam nan? Non, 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 non. Pran lasèt sou li, misye mèt mare. Non, fon polisye, fon polisye. Fon polisye. Mèt bouje. Bouje kisa? Non. Bouje. Zam nan e pou ou? Non, se pa pou mwen. Mare misye! Mare misye mwen. Pote w t ap pote l pou mèt li? Non. Gade, se yon cho m soti. Ou soti yon cho a zam nan? Non. E pèfòme m t ap pèfòme. Si nou verifye, n ap wè tout bagay. Se pa pou mwen. Non. Sa zam nan fè nan machin nan? Bon, gade, pran imaj sou machin sa, pran nimewo plak li. Bon, tout bagay misye mwen nèt. Eksplike kisa? Eksplike kisa? Talè, talè, talè. Wi, ok, ok. Eskize telefòn mwen. Non, non, mwen ke bagay. Kidnapè, tout bagay. Tout bagay. Tout bagay. Sa gen douy, retire l non. Sa gen douy ladan. Leve tèt ou non frè. Leve tèt ou frè. Misye leve tèt li. Leve tèt ou mon frè. Ou pa t konn si zam nan te nan machin nan? Si nou verifye, n ap wè se nan pèfòmans m apèn soti Kanapevè. Machin nan pa pou ou? Machin nan pa pou ou? Pou kiyès zam sa? Se valiz, valiz anpil moun m ap pote la. Pou kiyès zam sa? Nou t al jwe Gonayiv. Kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Ou t al jwe, son jwe kisa? Mèsi bokou. Mare, mare, mare tout. E gade, gade, mare tout. Pou jwenn mare yo, w ap jwenn kiyès ki gen pwen pou li a. Mare tout. Kòmandan, se kisa ou jwenn nan machin nan? Mare tout nèt. Kisa ou jwenn nan machin nan? Mare yo a mayo yo, pou jwenn mayo yo, mare yo a mayo yo, pou jwenn mayo yo, la se konsa, mare. Se Fedena la, se Fedena la. Ya. Kòmandan, kisa ou jwenn nan machin nan? Zam. Ah, yo jwenn yon zam. Yo jwenn yon zam nan machin nan ankò. Zanmi, yo pa ka lapolis avè w avè. Non, non, hey! Oh! Ou sa w pran lapolis la pou makak li menm? Gade, gade. Hey! Yo monte pikòp lòt bò a, gade. Yo monte pikòp lòt bò a. Ban m ouvè dèyè a kòmandan, ban m ouvè dèyè a. Dèyè a m ap ouvè. E ou la pou vin pou ouvè dèyè a? Dèyè a m ap ouvè. M ka rantre, m ka rantre al ouvè. M ka rantre, m ka rantre al ouvè. Vire, ban m parèt la pito paske la ap mache pi vit. Ok? Ki nèg ki avè zam nan? M pa konnen, e dèyè a, e la kòmandan wè l. Lè kòmandan wè l la, li rele m li di vin ouvri la pou li. Chèf ap fè travay li menm. Ou pa t konn si fo zam nan te nan machin nan? M pa, monchè, m pa ta konn. Bon, machin nan pa menm pou mwen menm. Bon, kounye a ou arete, èske ou santi w regrèt sa w fè a? E m pa fè anyen, m pa ka regrèt sa m fè. Mwen regrèt ke m gen, ka gon moun ki pa legal, ki pa konnen nesesite pou sekirite nan peyi a. Moun sa yo te ba w lib la, ou pa konnen yo? Wè machin ki la pou mwen eksplike tout bagay. Mesye, se konsa nèg yo pral lage m konsa sou Facebook, mesye. Non, non, hey. Byen, mesye. A mesye, konsa n ap bloje nou nan peyi a. Non, non, e konsa w fè depi jounalis yo. Oh, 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 oh. Wè, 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 wè. Oh, oh, oh. Ou kraze telefòn yon jounalis. Wi, y ap arete misye, sa pa bon. Y ap arete misye. Li fè yon bagay ki pa sa, n ap arete l. Non, non, se yon jounalis l atake, wi. Repete pou mwen ankò. Li fè yon bagay ki pa sa, n ap arete l. Men si ou menm w al goumen avè l antanke jounalis, e menm bagay la, n ap arete w tou. Sa fè de. E enfòmasyon l ap chache. Arete l, mete l. Pa, pa, pa bay. Non, ou pa, ou mèt fè djòb ou cheri. Mesye. Se misye ki genlè t mèt zam. Bon bagay. E mwen k mèt zam deja. Ou kraze telefòn jounalis la. E mwen k vòlè, on ti vòlè. On ti vòlè. E moun ki met sa nan machin. On ti vòlè. Ala, mete mesye nan bouda. Avèk fo zam, l ap asasinen moun. Asasen. Ah, m ap ede w, m di w, w ap di m ti vòlè. Ki te mele m a ti vòlè la? Nan mouda w ti vòlè? Koute, ti asasen. W ap fin di m ti vòlè nan mouda w, chita, chita atè plat. Chita atè plat. Chita atè. Chita atè zanmi m. Ou rebèl ou ye menn? M pa rebèl monchè. Son moun rebèl monchè. Men m bay aksè apèl ankenn anyen tou. Ke m bay tankou ti vòlè. Nan men nou jwenn fo bagay sa. Non, nan machin nan. Li frape yon jounalis. Li kraze telefòn yon jounalis. E mèt judo a. Misye ki kraze. Oh, misye, oh. Ok. Ale, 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 ale. Li k mèt zam nan. Mezanmi LTV yo, se yon gwo travay minis la ap fè la, la aktyèlman la nou te nan Tijo talè a, men kounye a nou nan Petyonvil, nou nan Petyonvil kote nou yo jwenn plizyè zam, yo jwenn fo zam, yo jwenn ebyen sa se lòt ekip la ki nan machin nan kache pou nou filme. Sa se minis Kanpe, kanpe! Kanpe! La se yon plak machin ki nan yon garaj. Depi kèk tan machin nan nan garaj, m poko ka jwenn pyès pou li. Nou retire plak machin nan, paske sa k fè sa, nèg yo ap vòlè plak machin kote garaj la ye a. M foure l dèyè chèz machin mwen la. Men, men, yo ka pran plak machin nan, apre sa yo rele m pou li. Ann ale, ann ale, ann ale. Direksyon komisarya de Pòtoprens. Depo sa akonpaye nou. Se ak de dokiman. Sa se papye machin sa. Tout y ap bay yo nan envestigasyon. Eksplikasyon pou envestigasyon. Sa vle di ke gon epòk, ou sonje m te nan lari an, kote ke m t ap bay mask e m t ap mande moun yo poukisa yo pote mask kont le kowonaviris, e m te di yo ke kowonaviris la se yon maladi reyèl ke li ye. Se pa yon bagay imajinè. Yo konstate ke se yon maladi reyèl, gen anpil moun ki tonbe ladan li de par le monde. An Ayiti, nou pa anrejistre nonb de ka ke moun ap anrejistre a. Dieu merci. Lè m pran lari a la, fò m di w, bon, se paske ensekirite a remonte. Sa vle di ke kisa? Fenomèn kidnaping nan li fè pè. Ebyen nou di, se pa pou granmesi wè n kanpe la jounen jodi a la. Nou pral lòt kote. Men la, nou pran anpil ka de kidnaping ladan l. E nou di tout kidnapè k ap tande nou la, chanje biznis. Paske metye sa a p ap bay. Nou pran lari an, e nou pran l avèk detèminasyon jiskaske nou rive sou yo e nou mande pou libere tout moun ki nan men yo. Aswè a la, ki bilan? Èske gen arestasyon ki fèt, minis? Bon, kòm bilan, jiska prezan, nou pran 2 moun la. Se 2 nèg nou pran la. Bon, avèk zam sou yo. E je dirais des armes illégales. Paske yo pa gen papye, ou konstate sa. Donk, se, nou e kòmanse nou kòmanse la. Nou p ap kanpe jiskaske nèg yo chanje biznis nou epi la sekirite retounen nan peyi a jan ke popilasyon an ap mande l. Operasyon sa nou tanmen jodi a, èske se nan tout zòn metwopolitèn nan? Nou konnen wout nasyonal nimewo 1, nimewo 2 a difisil, gen anpil zak sa yo, èske n ap kontinye? Se lanse nou lanse? Se lanse nou lanse operasyon an e nou si ke lapolis bò kote pa l tou lanse operasyon tou. Gen anpil polisye k akonpaye nou la, men nou kwè ke lapolis deyò tou, ke lòt kote ke yo ye, nou lanse operasyon koukouwouj pou nou pèmèt ke popilasyon, kòm mwen di sa, viv dan la pè e dan la stabilite paske ke bagay kidnaping nan bay kè sote. Nou tande gen anpil moun ke yo kidnape, nou tande sa tou. Yo di gen moun ki di se avèk inifòm lapolis yo kidnape yo. Sa fè pè. E sa ke m mande lapolis li menm fò l pli vijilan. Se sa k fè wè ke ou sou yon moto pou kont ou. Ke yon moto gen 2 moun sou li, kèlkeswa jan li ye a, fouye tout moun. Menm machin ofisyèl la, wè misye fouye yon machin ofisyèl la. Nou fouye l, kòm m di sa, nou p ap kite anyen pase. Nou p ap kite anyen pase. Donk, si yon moun vle kolabore, se la pou kolabore avè nou. Lè nou di w desann, desann. Lè nou di w desann tout machin ou desann tout machin. Poukisa se la nou lanse l? Èske tou jiska prezan w satisfè de estrateji nou adopte? Jiska prezan m satisfè paske poukisa m lanse l la, paske la bay plizyè ka de kidnaping. Nou konnen gen lòt kote, men la, trè frekan. Si m pa manti la bay 7 a 8 ka lòtrejou. Nou pa ka kontinye kite bagay la ap mache konsa. Dakò, mèsi. Mèsi. Mwen pou remèsye nou.